Hello, kòman nou ye? Jodi a mwen pote 20 ekspresyon anglè ki pa ka tradwi mot a mo. M pote 20 ekspresyon anglè pou ou, men yo pa ka tradwi mot a mo. Ou bezwen konnen ekspresyon sa yo pou w ka pale anglè a pi vit. Pa bliye, peze ti plis la si w wè l sou foto m. Peze ti kè a fè l vin wouj. Kite yon ti kòmantè pou nou. E peze ti bouton kare a fè l vin jòn. Pou w ka mete videyo a nan favorites. Nimewo 1. The first expression that I have is, I am in the middle of something. I am in the middle of something. Depi yon moun di w I am in the middle of something, sa vle di moun nan okipe, l ap fè yon bagay. Ok? Ou pa ka tradui l mot a mo, se sa l vle di. Li vle di moun nan okipe, l ap fè yon bagay. Number 2. Kill two birds with one stone. So moun di, I'm gonna kill two birds with one stone. Sa vle di, une pierre deux coups. Une pierre deux coups. Number 3. This is a dog eat dog world. This is a dog eat dog world. Sa se yon mond chen manje chen. Number 4. The first will be the last. Premye a gen pou li dènye. Number 5. This is a piece of cake. Sa vle di bagay la fasil. Yon moun di, ah, that's a piece of cake. Sa vle di sa l ap fè a fasil. Number 6. Once in a blue moon. Si yon moun di, ah, once in a blue moon I do this or I do that. Sa vle di yon lè konsa l fè l. Once in a blue moon. Once in a blue moon. Yon lè konsa. Number 7. When there is snow in the summer. I'll do it when there is snow in the summer. Sa vle di yon bagay ki p ap janm fèt, paske p ap janm gen snow nan summer. Number 8. Hey, you missed the boat. Si yon moun di w, you missed the boat, sa vle di ou pèdi yon opòtinite. Number 9. Stop beating around the bush. Stop beating around the bush. Sispann bay eskiz. Fè sa w gen pou fè. Stop beating around the bush. Ou wè, w konnen gen moun, chak fwa ou mande l pou fè yon bagay, li menm li di w yon lòt. Li di w, m pa gen tan, m pa gen tan, m pa gen tan. Lè konsa w di moun nan, stop beating around the bush. Sispann bay eskiz. Number 10. The ball is in your court. Lè yon moun di w the ball is in your court, sa vle di se tou pa w kounye a. Se tou pa w. Number 11. This house costs an arm and a leg. This house costs an arm and a leg. Depi w tande moun nan di w an arm and a leg, sa vle di bagay la chè anpil. Number 12. This house costs an arm and a leg. This house, sa vle di kay sa koute chè anpil. There is a light at the end of the tunnel. So moun ap pale, apre sa l di, there is a light at the end of the tunnel. Sa vle di, delivrans lan prèske rive. Sa gen pou l fèt la, gen pou l fèt. Delivrans lan prèske rive. Sa l ap chache a, nou prèske jwenn li. Number 13. Number 13. Every crowd has a silver lining. Every crowd has a silver lining. Sa vle di Bondye pa bay pen san sekou. Number 14. To bite the bullet. To bite the bullet, sa vle di pou fè yon bagay difisil. Number 15. Let's bury the hatchet. Let's bury the hatchet. Sa vle di ann nou bliye sa k te pase ant nou. Number 16. This is a blessing in disguise. Sa vle di se yon bagay ou pa t espere. Number 17. Action speaks louder than words. Sa vle di sa w fè pi enpòtan pase sa ou di. Number 18. To add insult to injury. To add insult to injury. Se agrave la sitiyasyon. Add fuel to the fire. Se menm bagay. Se agrave la sitiyasyon. Yon moun ap fè yon diskisyon kounye a, you add fuel to the fire. Sa vle di, kounye a ou fè bagay la vin pi mal. E pou fini, number 20. Back to the drawing board. Back to the drawing board. À refaire la classe. Ke Bondye kapab beni nou. Kontinye mete bèt sou nou. Èske gen kanpe? Non, pa gen kanpe. Kontinye bay bèt la. Pa bliye mete l nan favorites. Fè ti kè a vin wouj. Pa bliye abòne. Pa bliye pataje. Bye bye, à la prochaine.